Mari se te yon jèn fi vyèj moun Nazarèt, fiyanse Jozèf. Li te jwenn favè Bondye pou l te pote Jezi Sovè a nan vant li. Nou pa konnen nan epòk la si l te fasil pou te jwenn jèn fi vyèj, ni nou pa konnen tou ki sakrifis sa te mande pou yon jèn fi te kenbe vijinite li. Men piske te gen jèn fi ki pa t vyèj nan epòk la, nou santi Mari ta merite respè. Men poukisa kretyen yo renmen Jezi anpil men yo pa bay Mari twòp valè menm jan ak legliz katolik? Pami moun ki te anonse nesans Jezi yo nou jwenn pwofèt Ezayi. Jèn tifi ki ansent la pral fè yon pitit gason, l a rele l Emanyèl ki vle di Bondye avèk nou. Se konsa, sa te fèt reyèlman vre, jan Bondye te vle l la. Èske Mari merite adorasyon? Èske kretyen yo ka priye Mari? Jezi te nan yon deba ak kèk direktè lalwa, epi manman l ak frè l yo vin rive. Yo kanpe deyò a, yo fè rele Jezi pou yo. Moun yo te konprann Jezi t ap soti al jwenn yo, osinon l t ap di fè yo avanse. Men non. Jezi di pito, Kiyès ki manman m? Kiyès ki frè m? Ki. Li pwonmennen je l sou moun yo, li di, Men manman m, men frè m, paske tout moun ki fè sa Bondye mande yo fè, se moun sa yo ki frè m, ki sè m, ki manman mwen. Si n konprann byen, n ap wè, kretyen yo pa ka adore Mari, paske Mari tou te la pou l fè sa Bondye mande. Pyè te anba pouvwa Sentespri devan gran konsèy jwif yo. Tande sa l di. Se li menm sèl, an palan de Jezi, ki bay delivrans, paske Bondye pa bay non okenn lòt moun sou latè ki kapab delivre nou. Nan ka sa a, kretyen yo pa ka priye Mari nonplis, paske se sèl Jezi ki te gen manda pou l delivre. Se mwen menm ki chemen an, se mwen menm ki verite a, se mwen menm ki lavi a, pèsonn pa ka al jwenn Papa a si l pa pase nan mwen. Sa a se repons Jezi te bay Toma ki te poze l kesyon. Sa vle di, menm jan ak tout kwayan, se pa Jezi Mari pral jwenn Papa a. Èske gen yon diferans ant Mari, manman Jezi, ak Mari legliz katolik ap priye a? Daprè kretyen yo e selon Labib, se pa menm Mari a. Yonn pami vèsè nan Bib la ki pale de sa, se Jij 2, vèsè 13. Men sa l di, Yo vire do bay Senyè a, y al fè sèvis pou Baal ak Astate. Astate se yon divinite feminin, déesse de l'amour. Selon sèten tewolojyen, demon sa yo te egzije pou prèt ki t ap fè sèvis pou yo nan epòk la pa t marye. Se menm move lespri sa yo ki kache dèyè Mari legliz katolik ap priye a, se sa ki fè prèt katolik yo pa ka marye. Kretyen, ki vle di moun k ap swiv Jezi, yo pa gen pou yo rayi Mari menm jan yo pa ka rayi pwochen yo. Men kanta pou lwanj, glwa, lonè, adorasyon, tout se pou Jezi Sovè a k ap gen pou tounen vin chèche yo a. Èske chak moun pa gen yon misyon sou tè sa a? Menm jan ak Mari, menm jan ak Jezi, nou kwè chak moun gen yon bagay Bondye voye yo vin regle. Klike sou videyo ki parèt agoch la pou plis detay. Si w te renmen videyo a, ba l yon like. Si w fèk rejwenn nou, klike sou s'abonner, answit aktive klòch la pou w pa rate okenn lòt videyo.